kanpe granmoun. Wi. Wi, granmoun nan. Wi, granmoun nan. Wey! Hey! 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 Mesye! Kòman w ye, baz? Kòman w ye, baz? Samson! Samson! Samson vini, Samson vini! Eh, Bozo! Eh, Bozo! Eh, eh, eh! Oh, oh! Fuck, man! Se gade ekip nèg fay, man! Fè makak! Fè lòbèy! Pran kou gòk, pran kou gòk, men. Amwe, pran kou gòk, msye moutre pou papa tè grimas. Grimas. Ou fout ou enbesil, pa pou kont papa w. Te nèg la ba w kou, se kraze l wi. E pa mwen pou l te jwenn. M te vide l atè, e pa mwen pou l te jwenn. Te fout leve papa atè ap fè makak. Mwen pou l te jwenn. Mwen kote m ye la, m fout bon wi. Si w wè se la mwen t vini wi. Ey, zanmi m, ban m di w, ki sa w fè anba gari sa la? M ap bat men m. Fò m di w sa, kay sa e mwen ki te di fè li. Si w bezwen pran lonbraj, se pa la pou vin pran lonbraj. Valè vye kote gen sa fè ou pa anba pye bwa pou vin pran lonbraj. Bon jan deskize w anba galri m nan. Matant! Matant, men y ap joure m la wi. De mesye, ki, ou gen matant ou pa isi a? Misye genlè twonpe nimewo. Sa e kay ou sa? Oto. Sa k genyen? Se timoun pa nou wi, maten an yo pote l ban mwen wi. Sa k wap di se timoun pa nou an? Sa ou wè m gen plan sa nan fanmi m? Tande. Vin ba yo. Ti may kònich konsa m gen nan fanmi m? Vin ba yo, Oto. Sa wap swiv, fò ta di son fil sak. Ti gason sa m di w m pa ka wè l, fil sak. Sa son fil sak li ye. Ah, Otonyèl, genlè timoun la fanmi se lavi li ye, li pa gen moun non. Se ou ou e paske yo pa Non, sa, non, sa fè m pa kontan. Kay sa e mwen ki te di fè l. Anvan w pran timoun ou sipoze jwenn mwen. An. Otonyèl. Èske ou te redi m fè, ou te redi fè kay la? Otonyèl, tande. Yo sot lwen avèk ti gason an. M te toujou ap mande kòmè Lala on timoun. M wè se Woudjina k la a li menm ki fè tout travay. Ou konprann sa m di w la cheri? M wè se Woodjina k la li menm ki fè tout travay. Kounye a la, m te toujou ap mande l on timoun. Kounye a li te gen timoun sa a ki ret tou pre l, grann li mouri, li pa gen moun pou l rete, li tou pwofite mennen n ban mwen. Egal, m pran ni dayè, se ti gason n ye, l ap byen itil nou. Ou menm, l ap itil ou tou wi oto. Ou gen dwa pral nan jaden an la, l al avè w. Timoun pa janm pa itil. Sa k pou di w se pa pou kèk vòlè l kite lakay li tou? Non, e pa pou vòlè l kite lakay li oto. Se yon timoun li pa gen moun, li pa gen paran. Ou pa konprann sa m di w la? Madan Tonyèl, fò m di w, lè w ti kò yo chèch konsa, w a manje pa w, tande. Mwen, manje pa fin kwit anpil nan kay mwen la non. Gras a Dye, oto nou gen manje pou nou ba li. Nou pa manke manje. Nou ka bay timoun nan manje. Ti gason ki yon rele w menm? Ti Samson. Epi, pitit gason m, fò m di w sa. Si w avè m, ou p ap nan vagabon, ou p ap nan vòlè. Tou senpleman, lè m pral nan jaden pou si mwen. Ou tande? Wi. Mwen fò ta di yon ti inosan. Sa e bonè lè w te timoun. Wi. Se. Men ti Samson, talè fò nou pati tande. Wi. Ou tande sa m di w la? Wi, tonton. Fò ta di bon papita, e. Ki ti kò fò ta di papita konsa? Ou pa konn papita? Wi. Papita. Non. Sanble a papita. Men, ti Samson ti kò a piti vre wi. Mwen konn la. Oto. Otonyèl. Oh cheri. M pa la a non m ap fè yon vire dèyè a wi. Men degaje w. Ou pa janm fè kite anyen pou moun anndan. M pa ka pran chalè dife Otonyèl. Ale di ou pa ka pran chalè dife mwen m ka pran chalè jaden. Woodjina t ap fè lòt travay enben e pa ou k pou travay jaden sa k ta pral travay yo pou ou mwen k ta pral travay yo pou ou. Manyo kòmanse pouse. Tèt manyo ak manyo wi. Men nou ti kòb la e fwa kann nan gen la. Ka veye lekòl la pou mwen. Chè, lè w gade kann sa, son kann mwen di ladan anpil. A vre anpil tonton. Tonton. M ap rive anba kot zanmi m yo wi. Pi gwa nan jwèt non ti liben. Non, m pa bay nan goumen non. M bezwen konpa nan tèt anba tou. Anba nan twalèt. Mach mache. Wi, m pral devan. Ann ale. Eh, solèy la cho tonton. Solèy la cho anpil. Se solèy wi. Twa fèy, twa rasin, oh, je t'ai oublié. Sonje, mwen di twa fèy, twa rasin, oh, je t'ai oublié. Oh, tankou ou menm ti nèg sa. Ti nèg sa fò m pale wi. Woy. Pran pale a pot ban. Ou fèk parèt, w ap vin pran pòz dòmi ou pa bon mwen m pap dòmi ou menm pou w ap dòmi. Men ni matant. Nan pansyon w vin la ban mwen. Tankou ou menm lakay ou pa janm fè travay? Wi. Malgre m ap fè travay anndan men veso, men lakou a tou sal tankou bokit sa ou pa ka pran yon foubi a, men w ap te lakou a ban mwen. Gade yon koze mesye. Bagay pou m fè se li menm ti gason an ap fè. Fè rapid pou w sanble dife a ban mwen. Bon matant m pako menm fini avèk sa menm. Ap pran pòz li vin kale kò l vin dòmi. Kote w pral la? Aji, aji nan solèy la. Oh! Sa l ye la? E konsa yo te moutre w kote yo te mare w la? Retire bòl atè mete nan kipèt non resèl pou mwen. Yon bòl moun ap manje pou ti gason paran ki pran li mete l atè a mesye. Eh matant poukisa w ap nève sou mwen konsa? Fè rapid fè sa m fè sa m ba w fè a. Vin sanble kipèt yo nan solèy la pou mwen pou vye bokit yo pa pete la nan solèy la. Mete yo len anndan lòt mete yo dèyè a. E ki lòt wè matant? Mete l la! Oh! Sa t gen la Woodjina wap pale fò avèl konsa a? Li pa vle fè anyen la m vini m fin fè travay anndan kouche m jwenn li kouche ap dòmi wonfle wi matant. Matant, on ti dòmi m wonfle ban m kout bale nan tèt mwen. Woodjina, ah poukisa w bal kout bale a nan tèt li a? Mwen menm ki ba kout bale a? Ou tou ou ban m kout bale Woodjina. Woodjina, ban m kout bale, Woodjina. On timoun fèk vini, li poko menm byen adapte l ansanm avèk kote l ap bagay. Antouka, matant, si gen de moun anndan kay la, se de travay ki pou fèt, se pa on sèl travay ki pou fèt. Mwen menm, e pa ti bèf mwen ye, mwen menm. M pa ti bèt, tout jounen se sèl mwen menm. E on ti prens li ye la, m p ap ka aksepte l mwen menm. Ey, Woodjina, pa fè m sa. Matant te di m bale, li pa ban m kou, wi. Gad on koze. Mwen m pa nan bagay sa non mwen menm. Ti Samson met bale a la. Vin ale, vin al fè on poze. Dayè e pa nan fòs li vini fò l travay, m konnen fò l fè travay. Men ou pa ka, ou li di m ou ba l kout bale, m pa renmen l non, Woodjina. Ou wè l fèk vini, l ap fè manti sou mwen, m ba l kout bale. Ou pa ta ka fè plis ke sa ou menm. Mache, vin al chita pitit. Geralda. Lètil, papa. Èske se lanmou ou pa genyen? Hein? Pou yon chabon fin ap boule konsa ba lafoumen, ou pa al kouvri chabon an? Oh, papa, m pa konn bagay sa. Sa w konn nan bagay sa? Sa w konn? On lafoumen ap soti, chabon an pa kwit non, Geralda. Ebyen, papa, kisa m pral fè pou li? Kot ti bouk? M pa konn kot ti bouk fè la. Mesye! Timoun yo pa itil moun anyen, mesye! Men, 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 men masòk la, al bouyi masòk la. Papa, m pa kapab. Yo pa itil moun anyen, mesye. Kounye a, gade, gade, tout chabon ap fin boule. Papa, m pa kapab non, m p ap ka bouyi masòk la. Tout chabon ap fin boule. Youn pa vle itil moun anyen andedan kay la. E mwen m p ap ka bouyi masòk la pou ou non. Ou pa ka bouyi masòk la? Non, pito bay ti bouk bouyi l, paske m p ap la, m pral kot Karine. E m pa santi m byen la, m pa ka bouyi. M di yo pou yo kouvri chabon an. Kounye a la m pa jwenn okenn chabon m pa jwenn nan mache a. Timoun nan pa fout itil moun anyen andedan yon kay. Mesye, tout chabon an fin boule mesye, tout chabon an fin boule. Ou wè chabon ap bay lafoumen, depi ou te wè l ap bay lafoumen an, se te pou vin kouvri li. Ou tande? Chita manje sèlman nou bezwen anndan yon kay. Yo pa pitit moun non mèd. An verite, tan m te gen non, pito se yon pye la m te gen. Fòkè nou ye mesye, nou tout la nou kite nèg a bat mwen. Fòkè nou ye, m panse nou te konn dwa moun wi. M nan baz avè nou, nou kite nèg la bat mwen. Monchè, Ti Liben. M ap tande w mèt la. E pa goumen m pa t ka goumen non menn. M pa konn goumen vèbal. Si m te konn goumen vèbal, sa ti Samson t ap pran nan men m jodi a la, li pa t ap ka kont mwen. Ti Liben fò w tande tou, ou twò cho. Ti Liben ou konnen ou pa ka goumen a nèg la. Mwen m wè Ti Liben cho pa goumen a nèg la, mwen m panse Ti Liben pa t ap vini nèg la. Epi Ti Liben pi gwo nèg pase nèg la ankò. Ou pi gwo nèg ou sansal ou ye menn. E nou menm m te wè la. E nou menm m te wè la. Genlè an nou kite sa, m gon move blag la. Talè, Ti Liben lè ou konn pa ka goumen nèg ou pa cho sou li, ou pa konn E nou menm ki te la, e pa se menm nou ye. E pa nou menm ki te la. Kite sa, Djele, kite sa, kite sa. Ay, poko leve m wi la. Ok, prezidan. Ti Liben sa m ye pou ou? Zanmi m. Kisa m ye nan baz la? Prezidan. Se chèf. Yes. Kòmandan. Kòmandan. Sa vle di, lè m wè w kite m kite w al goumen an, nèg la viktim ou an. Se fòs m ap chache. Si m nan batay m wè m gen pou ede m. Yes. A pa viktim? Wi, m viktim. Tonnè kraze m, w ap remèt misye kou a. Wi, e sa m renmen. Èske w vle m montre sa jodi a? Wi, wi, kòmandan. Wi, kòmandan. Kòmandan pa nève, m konnen w ka remèt misye kou a. Non, m ap remèt misye kou a. Wi, kòmandan. Epi lè m ap fè misye fò gen kran. Wi, m la, m la. Fò gen kran. M la, kòmandan. Sa w deside di bouk? On blag m anvi bay. Men, kòmandan m avè w. Prezidan, w ap tande blag la? Yes. Se yon patnè ki gen yon lekòl. Ou tande? Men pandan patnè a gen lekòl la, epi direktè a fè anvwa. Pandan direktè a fè anvwa lekòl la, konn al voye ti pitit lòt patnè a deyò. E la anvwaye? Wi, e la, oh ya, ou konn bagay la. E la anvwaye, se elèv. Ou pa vle pale fransè ladan l. Papa elèv la se yon chèf li ye tou. Yes. Kounye a la, papa a menm pran pitit la, l mennen lekòl la. Kounye a lè l rive sou direktè a, l di, direktè, sa k mèt lekòl la? Direktè a di, lekòl deta. Kounye a, ou poko konn bagay la, ou ri, tande. Kounye a, direktè a di, e mwen menm, sa m ye? Li di, leta. Li di, ou pa t sipoze mete l deyò, non. Lekòl leta mete l deyò. Wi, lè nèg la e leta. E poutèt sa m konn se leta ye. E chèf ou ye, mwen sa m remèt Wi, e sa k fè w pral remèt kou a? Wi. Kou bagay direktè a te fè ti pitit la. Nou pral fè ti Samson. Ti Samson pa ka sipòte frap mwen. Wi. Palèt ti Samson pale palèt poul peyi. Wi. Mande fil egwi. Mwen. Fizik li mande fizikman. Mwen gon fil. Yes. Mwen prezidan, mwen m pou voye sou li wi. Mwen m pou voye sou li wi. Mwen sèl bagay mwen kote m pa gen dezòd. Wi, yes, lè m konn sa. Men son leson tou. Lè ou gon kòmandan kote fò pa cho. Wi, kòmandan. Se mwen ki pou nan dezòd. Ok. Si gen pou dezòd, se mwen ki pou fè dezòd. Yes, kòmandan. For thank you, for thank you. I thank you. Kòmandan. For thank you, appreciate. Kòmandan Djelere. An nou mann sòp, an nou mann sòp. Mwen menm kan verite, si Geralda panse se lè m di l yon bagay pou l pa tande m, ke m mande Bondye mouri m ap fout Geralda deyò nan kay. Paske se pou Geralda tande mwen menm. Depi lè manman Geralda fin mouri, se mwen k ap pase mizè ansanm avèk Geralda. Ou tande? Pou yon chabon la pou Geralda ansanm avèk tout ti bouk chita anndan kay, yo pa fè anyen. Chabon an fin boule. E lè m ap pale ansanm avèk li, li soti e pou l vekse mwen. E pou l fout soti anndan kay la al pran nonm li. Hein? Ki moun ou fin redi ansanm avèk li pou ba l lavi. Jounen jodi a, ou ba l yon ti masòk, ou di l al bouyi pou l di w non li pa kapab. Hein? Pou l di w non li pa kapab. Menm kan an verite, si pou Geralda panse se mwen menm, mwen menm pou l ap fè sa k pa bon, m ap fout li deyò andedan kay la. Pou m gen lavi. Pou m gen lavi. E m ap tchoule pou m bay Geralda manje. Hein! Hum! Gade, se mwen k granmoun, mwen k pou sot nan jaden, e mwen ankò pou al bouyi yon vye masòk. Ou konn sa k pase? Ke m mande Bondye m fout mouri. M ap fout bouyi masòk la m bal bal ti jingle. M ap fout bouyi masòk. Tòliben, Tòliben! Oh, sa w gen ou an kòlè konsa? Oh. Tòliben, sa w gen ou an kòlè konsa, mwen w ap bat kò w, w ap frape kò w konsa? Monchè konpè Plim, se pran m pran anba Geralda. Ansanm avèk tout ti bouk. Kòman w pran? Hein? Kòman w pran anba Geralda? Maten an m pati m al nan jaden. M leve ansanm avèk 5 è maten. Ou tande? M ale nan jaden. Men si m vini e konpè Plim, fò Geralda ta bale anndan. Ou tande? Hein? Ti bouk ta dwe ale nan dlo. Ou tande sa m di w la? Monchè, m vini la, m jwenn Geralda chita. M pa ret ansanm avèk ti fig bannann nan. Ou tande sa m di w la? M di Geralda ak, bon, e konpè Plim vin pale. Vin pale. Li menm, ou pa bezwen okipe kòlè w. Gad yon chabon. Pa okipe kòlè w. Gad timoun kounye a ton Liben, se konsa yo ye. Hein? Depi yo wè yo gen de ti bagay nan lestomak a yo, yo panse yo fin rive. Si w pa koute w ap mouri ay maladi tansyon wi. Mwen menm kan verite Geralda pa ka tiye m. Geralda pa ka tiye m. Wè tan pou Geralda ta tiye m andedan kay la. M ta fout li deyò. Tande pa okipe l. Lè w pa la vle li vle tande w tande w. Li pa vle tande w pou djòb pa l. Pa okipe moun k ap fè w fè vye kòlè. Manman Geralda mouri te pa 18 an. Mwen k ap okipe Geralda. Anben li gon lè fò l ale kite w wi ton Liben. E si li te mouri? Kisa? E si li te mouri? Si te kisa? Si te mouri, li pa t ap kite w? Enben, si w wè ou di l fè yon bagay li pa vle, pa koute kòlè. Timoun kounye a pa respekte granmoun pou anyen. Pa fè kòlè. Non, Plim pa vin gate chanm. Pa fè kòlè. M p ap bay youn nan masòk la. Ale. Ben, e kwit masòk la non ton Lebe. Pa, jenn moun nan pa konn afè w non. E fè rapid paske dlo a, yo bay dlo a wi. M ap vini, m al nan bèf yo anba la. N ap wè pita. E si l ta parèt li mande yon bagay, pa fout li yon goud pou l manje. Epi mèd pou Geralda. Chyen. Yon ti zen tankou Geralda m pral mouri pou Geralda. Ti bouk menm tou pa gen dan deja. Fòse m ap fòse avèk ti bouk. Li pa gen yon grenn dan. Bon chat wi kilè kèk chat. Lè sa mwen bon chat. Kèk chat mouri, yo pa sou dlo a. Vye kabrit mouri nan dlo a lage l. Gade gade de. Ay leta nan peyi sa. Kèk chat mouri se nan dlo a pa ka pa bon chat. Apa chat misye ap vini se chat ap vini pi rèd. Oh, depi Otonyèl. Depi Otonyèl. Fè m pale nou papa. Bon chat vini chat ap vini pi rèd. Kòman w ye la menm? Oh, Djele, m poze, gras a Dye, m poze. Kòman w ye? M byen. Ou pa pli mal? M pa pli mal, gras a Dye. Mwen pè sa pa vle. Djele, se yon bon frechè. Yon bon frechè. Mwen sa, mwen sa, depi sou koulè a, mwen sa. Bon frechè. Mwen pèch anpil. Non, monchè, Depi m leve maten kounya m benyen. Monchè, ou tande, m pa kapab di w sa, mwen se yon nèg ki byen benyen anpil. Se fanmi m ou ye nan katye, m pa kapab di w sa. Non, Djele, m son nèg, depi wè m leve se a dlo m savon m bay mwen m toujou benyen. A ki savon menm ou benyen? Savon damann, ou pa konn gwo savon damann yo? A ki dezenfektan w sèvi? Dezenfektan? Ma di w tounen gon bagay la. Depi w pase l, depi w pase l sou w santi bon kouki. Tout moun nan zòn nan di se mwen se ki gen, ki gen. M wè sa, m wè sa. E pa fè sa. Men antoulèka, m konnen mwen kiyès m ye, depi m gon bagay nan kè m m pa ka pa di w li. Ba domine m lontan. M konn sa prezidan. Sant ou pa twò bon. Mwen gon sant nòmal. Non bon sant, bon sant, m pa di w son bon pafen ye. Mwen gon bon sant. E pa manti non. Bon sant, bon sant. Ou gen bon sant. Non monchè. Djele, sa bon, si w konn sa E ou tande misye, ou tande misye. Ou pa bon sant. Bon sant. Prezidan Djele, fè l ale. Bon, ou tande l. Ou gon bagay m ap di w, ou gen bon sant. Ou gon sant atifisyèl. Prezidan, fè l ale, fè l ale, fè l ale. Si se pa chemiz ak konsa ou gen anba bra w. Non, natirèl. Ban m moutre w, ban m moutre w. Sa m bezwen. Non, non, m ap moutre w, monchè. Sa pa m sa m ap di w. M ap di w sa. Ah, ban m, ban m, ban m. Ban m fè l ale. Otonyèl, ban m di w bagay sa m di w la. Ban m ba la, Otonyèl. Mèsi, oh. Mèsi, kite Otonyèl. Otonyèl! Mwen menm m pa vle, se fanmi m ye. Manman m avè papa w, se de kouzin kouzin. Sant ou pa fè m byen. Depi w ap vini la, mwen panse se vye vye kochon k ap pase sou dlo a. Mwen panse vye chat ki tounen kase ap pase. Sant ou pa nòmal non, Otonyèl. Sèvi avè lalwa, lalwa bon pou ou. Wi. Bazilik. Rakèt. A pa sou frekan ye. Rakèt. Sa vle di ou di m pafen m sèvi a bon pou pafen ye? Non, bon pafen. Bazilik, Sant ou fò. Prezidan sitwonèl, sitwonèl. Otonyèl sanble avèk kabrit Tolibyen an ki gen 15 an. Bon pou kabrit nwa. Kabrit tonton m nan wi. Yes. Kabrit tonton m nan pa santi fò menm jan Otonyèl. Kabrit tonton m nan pa santi fò menm jan Otonyèl. Pafen m sèvi, se pafen ou pap janm sèvi non. Wi la pran kò w. Gina! Gina! Kisa? Mwen. Oh, manman. La m pa wè w. Mwen la wi. Chita manman. Kot Liline, Nono? Ah, m pa pase lakay li, m panse l te gentan vin la wi. M pa wè l non. Kòman w fè konsa? Kòman fè m vin yon ti gason nan m tande di se yon ti gason li ye pou jwenn? Èske w wè l? Kote l jwenn ti gason an? M pa konnen non, m tande yon lòt timoun nan lòt zòn. Li vin la ou menm, m pa konn si se yon prens li ye oubyen m pa konn si se manje l vin manje la sèlman, tout jounen pou je dòmi ap fè travay, lakou a sal li p ap bale non. M wè l konkonmen kò l nan yon sèl kout bale, m pa menm kwè se ti l pa bon. Jan m abiye m, jan m poste m, jan m gen lajan, yon moun ki gen mwayen konsa, m ka Bon, di m konbyen tan, ki jan w poste? Ou gen dwa gen lajan pa konn abiye? Bon, talè, talè, m ap pran, m ap blase nou tou. Tankou menm avèk ki pat ou sèvi? Wè, wè dan sa yo, hein? E pa tout pat m sèvi, se avèk pat natirèl m sèvi. E pa de fanm k ap mouri pou yo la, w ap vin bat kò w la. Si m se ou menm, si gon fanmi mouri nan katye a, ou konn sa pou ta fè? Adon senpleman ou ka separe dèy bay tout moun ki nan lakou a. Nan nivo prezidan, nan nivo prezidan mete w la, si w pi mal pase bouk kabrit tonton m nan. Grimas. Ou menm Djele fò ta pase nan laboratwa wi. Ann ale prezidan. Byen avè sitwonèl. Sa m gen? M byen kanpe, m anfòm, m an plèn fòm. Prezidan ann ale. M an plèn fòm. Ann ale. Fuck you. Prezidan ann ale, ann ale, ann ale kot nèg la. Sòbòt, je t'aime. Ann ale prezidan. Prezidan ann ale. Papa, m sot plen vant ou la, papa. Men ou koupe diri, papa. Gad kòman yon nèg ka manje. Ebyen, se li menm nou fè. Fò nou ka manje l anpil monchè. Gad kòman yon nèg ka manje konsa non, papa. Ah, mesye, si m pa t al benyen la, men, m t ap mouri yon move chalè. Oh, ou byen m pran nan rivyè anba. Monchè, gen chalè vre isi, nou pa poze nou la, papa. Wè mwen, wè kòman m ye, papa. Chalè ak Florid la ki fè m poze la. Bon, se valiz sa. Sa w pote pou nou la, papa? Chè, pa pote anyen pou nou la non, mesye. Pa gen anyen, pa gen anyen. Valiz ou byen rèd nan valiz la. Ou konnen bagay yo, men nou pa ka lage bagay yo nèt. Ou vini avèk yon valiz, men nou pa pote anyen nan do. Koze serye, men. Ah, mesye, men m gen kòb la. Sa n ap manje, sa n ap manje. M gen kòb la. Pa gen anyen la, monchè. Sa nou pral jwenn pou n achte pou nou manje la? Konnen. Anba men. Sa vin avèk anpil tè a men, zaboka, ou konnen bagay sa yo. Ann pale, ann pale. Bò isi a men. Bò isi a, pa yon ti fanm bay. Monchè, isi a, isi a gon yon pakèt tèt mare tou wi. Mwen alèz wi. Mesye, mesye, mesye Gerald ap pase. Gerald ap pase men. Sa w ap fè? Geralda! Geralda! Ou tou sanble avèk yon maren deja ap pèste. Geralda! M pale w. Gade m bezwen w. Ou nan deyò a se yon pakèt bagay wi apa. Zenbwèt! Ti pou ti bouk ap. M ta renmen pitit fi m ti bouk pa janm ant kay mwen, m pa kouri dèyè l. Ala tenten mesye. Bon, mesye, kisa m wè la? On moun ki nan eta sa, a, sa se pa lòt moun non. Sa se on fi l ye. On fi l ye, fò, m pa ka kite moun nan neye, fò m al dèyè pran l. M ap degaje. Se. Oh! Mesye! Gad! M te ka m la wi! Mesye, wey! Mesye, konprann! Gad! M te ka m m pase kon se yon moun! Poutan, m al lage tèt mwen poutan se yon perik. Bon m fout sezi perik la. M fout sezi perik la men m al moute madan kounyè la. Sezi perik la. Nan mitan yon bate k te boule, se la lavi poze w. Habitation de las yayas, manman kontre papa w. Kiyès sa? Zelda. Ou t ap manje? Zelda t ap manje la, e pitit ou ap manje? Ban m pa bay non. Depi maten m poko pran anyen. Papa m vin avèk de grenn masak li pou m bouyi pou li. Kouri m kouri dèyè. Sa k gen nan sèm nan? M la wi. Pa ou menm. Ah. M la, m poze. Pitit Karine, hey, sa w konnen ki sot rive m la? Sa l ye la? Pandan m ap pase, m ap vin la, pitit, anba ti baz anba pyebwa a. Anba ti pyebwa a ki nan kafou a, m tande Geralda, Geralda, Geralda. Enben, yo rekonèt ou? Se Bobi avèk Selavi, avèk Donald. Ti moun sa konn chita anba pyebwa yo wi. Ou konnen yo pa gen anyen. M pa okipe yo, oh, jouman ti mesye sa yo ban m. Pa di m ou reponn yo non. Mwen Karine, ou konnen m p ap reponn yo, m pa okipe yo. Ou fè byen. Jouman ti mesye sa yo ban m pitit, bay pou m te ka kanpe, m te ka kriye. M di non m p ap kriye pou yo. M sezi. Ki bay repons ou te ye konsa? M sezi anpil, m pa gen anyen ti mesye yo rele yo rele m pa vin jwenn yo. Yo se sa yo di m y ap mache fè bò isit la. Bon mwen m pa wè m pa wè. Mwen yo poko kwaze avè m non. Yo pa yo kwaze avè m, sa m ap di yo l ap twòp. Paske chak moun ki pase se konsa joure yo joure yo, fò yo jwenn yon moun ki pou joure yo tou. Jodi a, fò m pa t sou san m. M pa sou sa. Gen yo te byen grangou Geralda. Pitit, m di m pa mwen menm depi maten m pa mwen, papa m kounye a m wè l parèt avèk yon ti masòt m te pou m bouri, kouri m kouri dèyè l. Mwen depi m vin la m ap jwenn yon bagay kanmenm. Mwen te wè l vin la. Mezanmi Karine. Pitit bay anpil. Sa w poze konsa? Ou bezwen toujou? Fè mal gen avè m la non, met manje wi. Sa k fè mal gen avè m la? Ap ba wi. M ap konnen. Mesye! M kwè ti mesye sa yo pa bon bon. Donald menm di m, li ban m yon mo wi ni li ni Bobi chak chwazi yon jouman ban m. Ni Bobi, ni Donald chak chwazi yon jouman ban m. Mwen m pa menm ka raple m jouman yo a. Ou bay pawòl timoun sa yo enpòtans mwen m pa tap menm okipe yo menm. Kè m gen m wè ti mesye sa la tèlman kè m sere pou sa m wè ti mesye sa yo fè m wè paran m nan pale avèk ti mesye yo. Rele yo rele m pa okipe yo wi. Yo konn bezwen pou nan pale avè yo. Mwen menm kounya m pale wi. Wap pale avè yo la, imajine w kite yo joure lè yon moun pase a mande yo a kiyès yo ye, lè sa wap ka reponn. Swa al ba yo repons la. Dèyè ran yo ye. Al ba yo repons la, kite yo. Karim dwa di. Ki tande la? Ke m fè konnen pitit, achte m achte manje a wi. Kounye a la wè, ou peye nèg yo kòb ou wi. Nèg yo chita bò koubèlann, koubèlann. Kot sa nèg yo pa ka segle a la? Pa gen anyen ou fè nan lavi, se pa pou timoun ou fè l. E timoun nan pa menm konnen sa. Demen maten ou pa wè kot Dyelere pase menm ditou. Menm yon ti gout dlo li ta pote ba ou. Vye, atansyon vye mayo pou mwen tanpri silvouplè. M ap peye l pou ou, m ap peye l pou ou. Mwen koubèl nou sèlman w peye ban m la. M pa ba ou, mwen menm kote m jwenn koubèl. Silvouplè. Yo pa ta peye nou kòb nou, nou pa janm konnen si se kòb y ap peye nou. Ou pa bwè dlo ankò? M pa bwè dlo m. Oh, kòman nou ye? Kot limena sa prale? Kòman nou ye, madam? Ki midi sa? Hein? Ki pral gwo midi sa? Yon ti travay m pral anba ou menm, cheri. W ap travay kounye a? Oh, men wi, nan restoran, wi. E vre? Yon moun ki chache ti travay la pou mwen nan restoran. Kounye a li di m konsa chak maten fò m ale bonè yon fason pou yo pa kase m. Kisa w fè la? M byen kontan. Kisa w fè nan restoran? Manje m fè. Oh oh! Manje m fè ou menm chak maten ou menm pitit. Avan m rive ou menm gwo pwason gwo sèl m fè. Kounye a pran pwason gwo sèl la sou le maten ansanm avèk mayi. Epi aprè midi menm se diri a pwason sou pwason. Jan m konnen w ka fè manje byen ou menm. Sa sa menm fè pou ou ye? Wi medam, m pa prete nou m te pase wè nou m ale tande. M pral wè si m a kouri pran taksi paske fò m rive bonè. Epi ok, fò m wè wi. Telefòn nan ap sone wi pitit, pran apèl la. Wi pitit. Men. Pote yon ti manje pou mwen tande. Hein? Manman ti pwason m bezwen. Dakò, dakò. Epi ok. M ale. N ap bay blag zonbi. Ah ou konnen. Degaje nou, m ale. Fanm sa twò grandizè. Mwen m pa gon san pou li. M oblije gen ti san pou li. Kouzin. Kouzin ou. Sa e kouzin ou li ye. Ou wont, ou wont di sa, pa di sa, kouzin ou li ye. M ap ka di l kouzin, kouzin m ap di l tou piti. Ou konnen m ta byen renmen pot ti pwason an pou mwen. Depi lòt jou mwen anvi manje yon pwason. Anben Geralda, tete m fre wi. Ah. Sa w panse, kote m jwenn tan pou bagay sa yo? Ou wè kounye a, se pou bagay sa yo m ap travay. Ou wè m benyen pale de bagay sa. Papa m wi. M pa konn sa papa m gen. Bon, ou menm sèlman m gen mwen. Vire m vire a la wi. Si m te ou menm a te kontan m t ap kontan. M p ap pran apèl la non. Depi w wè mesye sa ap rele m la pitit m pa rantre la bon m ap mele tande. Bon, mete w deyò. Pito m al. Lè w rive vin la pa fè w bat ou non. Bat mwen? Se yon pisin m ye? Mwen m panse konnen se yon moun, poutan m di m pral sove moun nan, poutan se yon perik. Se yon perik pral moute. Nou pa goumen non. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Kou Anatès. Oh, kou menm non. Kou Anatès, m sezi. Hein, sa w gen la? Monchè, kou Anatès, ban m fon chita m esplike w tèlman m sezi. Kou menm, e pa di m chita. Epi lè sa m bay se kle la pou mwen. M ap veye w kounye a bèl kou bèl. Kou Anatès, kisa w konnen k rive m la? M pa konnen kou menm se ou k ap di m monchè. Monchè, kou Anatès, m wè bagay sa k ap vin konsa. Mwen menm kou Anatès, m panse konnen se yon kèk moun ki tonbe nan dlo k neye. E sa wi. Kounye a m al sou yon bit, mete de ajenou m, m pandye, epi m lonje men m. M ap tann kilè pou moun nan pase pou m pran l. M konnen pandan bagay la rive sou mwen, m lonje men m, m al tonbe avèk tout bagay la. Lè m leve l anlè, se perik sa m wè, epoutan se pa moun Kouman Natès. Woy, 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 woy. Tchè Kouman Natès tèlman m sezi, m pa ka rete non mwen. Mesye Kouman, bagay ki te ka fè w tchwe tèt ou la wi. Kouman Natès. Ebyen mèsi anpil wi Kouman nan. Ah, tèt chaje. Mèsi yo, yon bagay ki te ka fè nèg la tchwe tèt li san konnen wi. Poutan se yon vye cheve k ap pase nan dlo, nèg la pa menm konnen sa l ye non. Kounya la depi w wè Otonyèl bagay la li poko jwenn manje li pral vin ouvè vwa l byen fò sou mwen la. Sa se yon sa fè dèyè chodyè a la. Sa w gen la vre ou menm? Oh oh m pa nan defo a timoun non oh oh e poutèt wè m te gentan di w sa wi m pa nan vis a timoun non m pa renmen timoun visye non Woodjina vin fè manje a. Matant bal ti bwa. Pa wont. Siye, gen timoun ki gate, li genlè pa konn wè pwa nan peyi l. Mesye sispann gade m. Pa pito yon lè m ta mete pou l ta viv. Wè? Wè, wè sa l ap fè, wè l manke fè m brile. Nan mouda w. Bon, mèt travay pou manje 2 goud nan moman sa la, fò redi. Kijan, e konsa w t ap rete pou w pa ta fè la? Ah, m vin touche. Talè ti jan li, ou èske kounye w fèk fin travay ou pa poze menm, kounye w vini pou ta fon ti poze kote. Eh monchè, peye m, peye m, peye m menn. Ou wè m ko al lakay mwen la? Ou poko al lakay ou? Kòmsi m te mache ak kès la nan pòch mwen? Oh, gason w ye wi. Ki gason m ye a? Ou pa e chache m te vini? Non monchè, kòb ou sipoze nan pòch ou. Antoulèka, w a pase lakay mwen w a vin touche. Mwen m pa nan fè bagay lakay menn. Ebyen, ou pa fè sa w fè a tande. Ou fè sa w fè a. Mwen m di w lakay mwen m ap peye w. A kilè? Pase pita. Nòmalman pita w a vin touche. Anben oke, pa gen pwoblèm. A pita. Pou moun ya fin. Pita m ap pase wi frè. Al fè wout ou non monchè. Anadès. Pita m ap pase wi. M ap tann ou. Anadès. Pita m di w m ap pase. Ah. Ti lanmèd. M fout di w pita w ap pase. Sonje m di w pita m ap pase. Kounye a la, jan w wè l ap kòmanse ap pale a la, si m pa fè pirèt kòb sa pou li la, li pou al depone kay mwen anba kout wòch. M p ap dakò pou yon timoun vin derespekte m konsa menm ditou. Mwen menm Anatès, m p ap dakò bagay konsa. Antoulèka la, m pral wè kote m pran yon ti monnen nan men moun pou m kite moun. E w ap voye moun voye w? E nou kote mesye? Ey, kot ti gason fè m vin la? Tonton m la wi. Kote w ye la? M la wi. Sa k gen la menm? Sa w fè la? On ti chita m fè wi. Manje a ou kwit? Non. Ou pa pran anyen tou la non? Non menm. Men rann mwen sèvis, pran bokit la la, ou konn rivyè a? Wè, w ap pase dèyè kay la, w ap pran wout tou dwat. Wè wout la nan rivyè a l ap mennen w. Al pran bokit dlo pou mwen m ka vini. M prale wi. Enben oke, fè sa pou mwen menn. Wi. Pa gen pwoblèm non. Sa e pa gen sandal menn? M pa genyen non. M ap ba w youn tande lè w vini. M prale wi. M prale wi. Ale non monchè. Gade pi w al danse avè nèg yo non papa, nèg bò isi a se sal yo ye. Pa okipe yo non. Fè rapid kouzen. Gade w sa se la men. Man! Vin pale madam. Eskize m wi. Eskize m wi. Kòman w ye konsa? Kòman? Kòman w ye konsa? Kòman m ye konsa? Kòman m ye konsa? Non, jan m te konnen w nan m wè kounye a yon lòt bagay. Kòmsi m pa konprann. M wè w fanm. Ebyen sa m ye se yon fanm mwen ye wi. Tale epa w vini pou w antre nan vi prive m ti tant. Epa ou pa bezwen fache pou sa m di w la cheri. Men yon sèl bagay m ap di w Jezi renmen w. M panse se yon bagay serye madam lan ap vin di m ap vin di m konsa wi kòman m ye konsa. Chak moun ka chwazi yon opsyon. Se sa w renmen? Wi chak moun ka chwazi yon opsyon. Antouka m di w sa Jezi renmen w. M konnen Jezi renmen m, Jezi renmen w tou, men ou pa bezwen foure dan w nan afè mwen menm pou mwen mwen m natirèl wi mwen menm natirèl. Ou si sa? Wi m natirèl. Antouka ou konnen Jezi te kraze gwo mòn e sodò poutèt masisi. Poutèt ma, wele wele bwèt, wele wele bwèt wap vin pran pòz levanjil ou a. M ta swete w chanje. Wele wele bwèt ansanm avèk Jezi te kraze sodò e gomò la. Poukisa tout bagay. E konsa pye dan madanm nan ap vin di m kòman m ye konsa. Antouka m ba w pawòl la Jezi renmen w pran Jezi. Pran Jezi kòm sovè w. Mwen menm fòm di w mwen menm m pap twonpe nèg mwen. Nou pral legliz, nou pral legliz nap twonpe nèg nou. Mwen m pap twonpe nèg mwen cheri. Jezi renmen w, Jezi renmen w. E pou te lonje dwèt nan figi m pou wè si m tap moulen m pa tap moulen dwèt. Al pran Jezi, pran Jezi, kite l sa w ye a, sa w fè a Bondye pa renmen l. Mache kouche ansanm avèk tout nèg moun anba bannann nan. Mèsi, mèsi. Epi nap vin di konsa Jezi renmen w, Jezi renmen w. Wi, wi, Jezi renmen w, al pran Jezi, m ale. Oh gade menm rad sou li pa anfòm. Menm kòman, menm konnen li pa konn kòman pou l abiye lap met jaune et vert. Ou konn abiye l bon. Wè mwen menm si sa avèk mwen, si se mwen wap takinye, wè si se mwen wap takinye wap jwenn ansanm avèk mwen tande ti tant, si se mwen wap takinye wap jwenn ansanm avèk mwen ti tant. An verite wap jwenn ansanm avèk mwen ti tant, si se mwen wap takinye. Ret trankil. Dam nan wè m pral nan travay mwen li vin poze m kesyon. Dam nan wè m pral nan travay mwen vin poze m kesyon. Ou bezwen m anreta nan travay mwen pou zen. Kyèt manman, dat manman ap fè manje sa la menm. E m pral menm m sòti. Fò m al kot Deka la hein. Ozo. Oh! Donaldji! Pa gen vòlè. Chita non. Pase mwen ap pale la. Monchè, on ti dlo m voye patnè al pran. On bon ti gason vin lakay la la menn. Voye l al pran ti dlo pou mwen la menn. M santi chalè menn. Monchè, e pa ti chalè non papa. Sa k genyen? Poze menn. Kòman aktivite w ye la menn? Ou konnen latè a m ba w non papa. E nèg yo, kòman nèg yo ap bouje? Ah, m ta avèk yo la wi papa. Si, m poko al kot, m poko al kot pye a non, m pede pye avèk Deka la menn. M pako wè nèg yo tou non papa. Sa k genyen? Ah, w ap byen fè l wi. Ba yo bèl lanmou. Ah. Bèl rekòt. Bay, lapli a tonbe, kann ou an mwen anwo a la. Wi, kann mwen an, mwen ap pouse menn. Ban m di w non papa. Ou wè nèg yo menn. On ti fanm ka, Geralda k ap pase. Oh, nèg yo, nèg yo bezwen fè kont wi papa. Ah, nèg yo pa, nèg yo pa konnen yo. Tande, yonn nan bagay ki gen. On zen brèt wi menn, nèg yo fou, gètè fou pou li menn. Bon, Geralda, e pa la Geralda t ap mache, t ap mache avè nou. Mwen menm. Sa k regle menm anba? Kote fanm, kote manman w papa w? Monchè, manman m nan kwizin nan, oto, m pati la menm. Kot ti dam ki rete avè w la? Monchè, ti fi sa vin tounen, ou byen bat mwen la, byen mete m deyò anndan kay manman m nan. Li pa mal non papa. Monchè, a monchè Donald, moun nan rete avè m, kote nan, m pral wè nan bote moun nan. M konnen w frè. Non, m pa nan bagay sa monchè. Enben, ou ta lage l nan men m papa. Donald, se timoun manman m ye la, tande. Konsa m te ka wè w. Timoun manman m ye la, m pral prepare rad mwen. M konnen w wi papa. Timoun ki gen la, tande. M ale papa. Wè sou lòt yo. Gade nèg yo al la, M ale papa, m ale. M pral prepare. Ok frè. Bonsoir. Kòman w ye la? Silvouplè, yon ti dlo m vin pran la, èske la pa fon? Non, dlo a pa fon non ti Samson. M fè l wi, m fè l wi. Non, m ka ede w menn. W ap ede m? Wi, talè. Kòm ou pa konn non m non pa m se Tibwa. Tibwa? Wi. Ok, ok. Men kòm m konn non deja rele Ti Samson. Ti Samson. Kote manman w ak papa w? Manman m mouri avèk papa m. E grann mwen vin kenbe m wi. M vin pa t gen pyès moun pou m te rete, paske m t ap pase mizè kanmenm, paske se grann m te pote swa m. Twouve se yon dam ki ret la la, ki te byen avèk grann mwen, ki pran m epi mete m kay yon madan otonyèl. Epi se gason an di m vin fè ti dlo pou li, m oblije vin fè l pou li paske l konnen ke lakay li tou sa di li asepte paske m pa janm jwe pa li. Wi, sa li vle fè. M konn madanm sa wi. Madan otonyèl? Wi, m konnen l wi. Bon, yo di bon moun li ye. Bon moun li ye nan zòn nan wi. M pa pase mizè anba l? Non, pa pase mizè. Ou si sa? M di w m pa pase mizè. Wi, nan zòn nan m rete, m wè l mari l se, a di travay li, se sa l fè, a di jaden. Li toujou Yo gen anpil jaden? Yo gen anpil jaden. A di bon moun li ye. Si m pa pran dlo la, epi m pa pran la. Non, m ka pran pou ou wi. Silvouplè. Li pa fon non menm. Gade pou wè, li pa fon. Ou pa abitye benyen nan dlo sa yo? Wè. E wè, wè yo ba l. Men plen? Li bon. Li bon? Anba mwen te. Wi, anba. Non, non, m pa la. M pa la. M kontan, m kontan menm. Salut tonton. Eskize, ou ka ede nou, silvouplè? Ede nou a bokit dlo yo? Wi, men ti peze sou tèt nou. Pa gen pwoblèm non. Ban m ede nou. Eh! Talè, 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 talè. Mesye, gad ti kòlèt on nonm. Bon, ou menm, jan m wè w la la, w ap ka pot tout dlo sa mwen la. M ap fòse. Kòman w rele? Ti Samson. Ou fèk vin nan zòn nan? Ase m konn Tibwa deja. M fèk vini. Oh oh! Ou kwè jan w ye a la w ka pote dlo sa? M ap fòse wi. M pa kwè sa. Antoulèka, e ou menm Tibwa ban m ede w, m ap ede Ti Samson pote. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Ann al. M pa move eleman, e fòkè m fòkè. Ebyen m rive, Ti Samson. Oh. Ou rive? M panse se isi w t ap fè wi. Non, isi m t ap fè. Oh, oh. Enben. Enben, ede m pote sou kote. Ou kwè w ka pote l? W ap fòse? Enben oke. Oke. Mèsi anpil, tonton. Oke, pa gen pwoblèm. Fè atansyon wi. Wi. Atansyon l pa plat sou wi, papa. Oke. Ou wè kòman m fè w pipi kenbe m anba matris mwen? Monchè, kòman pipi a kenbe m anba matris mwen? Ah, papa, mwen, sa w fè la? Twa fèy, twa rasin, oh. Jete bliye, ranmase sonje. Ouh, twa fèy, twa rasin, oh. Jete bliye, ranmase sonje. Mwen genyen basen mwen, twa fèy tonbe ladan. Jete bliye, ranmase sonje. Mwen genyen basen mwen, twa fèy tonbe ladan. Jete bliye, ranmase sonje. Ouh, twa fèy, twa rasin, oh. Jete bliye, ranmase sonje. Kou Manatès m wè bagay sa k ap vin konsa. Mwen menm kou Manatès m panse konn se yon kèk moun ki tonbe nan dlo k neye. E sa wi. Kounya m al sou yon bit, mete de ajenou m, m pandye, epi m lonje men m. M ap tann kilè pou moun nan pase pou m pran l. M konnen pandan bagay la rive sou mwen, m lonje men m, m al tonbe avèk tout bagay la. Lè m leve l anlè, se perik sa m wè, epoutan se pa moun kou Manatès. Woy, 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 woy. Chè kou Manatès tèlman m sezi, m pa ka rete non mwen. Mesye konpè, bagay ki te ka fè w tchwe tèt ou la wi. Kou Manatès. Ebyen mèsi anpil wi konpè m nan. Ah, tèt chaje. Mèsi yo, yon bagay ki te ka fè nèg la tchwe tèt li san konnen wi. Poutan se yon vye cheve k ap pase nan dlo, nèg la pa menm konnen sa l ye non. Kounya la depi w wè otonyèl bagay la li poko jwenn manje li pral vin ouvè vwa l byen fò sou mwen la. Sa se yon sa fè dèyè chodyè a la. Sa w gen la vre ou menm? Oh oh m pa nan defo a timoun non oh oh e poutèt wè m te gentan di w sa wi m pa nan vis a timoun non m pa renmen timoun visye non Woodjina vin fè manje a. Matant bal ti pwa. Ou pa wont? Siye, gen timoun ki gate, li genlè pa konn wè pwa nan peyi l. Mesye sispann gade m. Pa pito yon lè m ta, pa pito yon lè m ta mete pou l ta viv. Wè? Wè, ou wè sa l ap fè? Wè l manke fè m brile? Nan mouda w. Bon, nèg travay pou manje de goud nan moman sa la, fò redi. Kijan, e konsa w t ap rete pou w pa travay la? Ah, m vin touche. Talè ti Jan Ili, ou ko èske kounye w fèk fin travay ou pa poze menm, kounye w vini pou ta fon ti poze kote Peye m monchè, peye m, peye m, peye m menn. Ou wè m ko al lakay mwen la? Ou poko al lakay ou? Kòmsi m te mache ak kès la nan pòch mwen? Oh! Gason w ye wi. Ki gason m ye? Ou pa e jaden m te vini? Non monchè, kòb ou sipoze nan pòch ou. Antoulèka w ap pase lakay mwen w ap vin touche. Mwen m pa nan fè bagay lakay menn. Ebyen, ou sa fè sa w fè a tande. Ou fè sa w fè a. Mwen m di w lakay mwen m ap peye w. A kilè? Pase pita. Nòmalman pita w ap vin touche. Anben oke, pa gen pwoblèm. A pita. Pita m ap pase wi frè m. Al fè wout ou non monchè. Anadès! Pita m ap pase wi. M ap tann ou. Anadès! Pita m di w m ap pase. Ah! Ti lanmèd! M fout di w pita w ap pase. Sonje m di w pita m ap pase. Kounye a la, jan w wè l ap kòmanse ap pale a la, si m pa fè pi rèd kòb sa pou li la, li pou al depwene kay mwen anba kout wòch. M p ap dakò pou yon timoun vin derespekte m konsa menm ditou. Mwen menm Anatès, m p ap dakò bagay konsa. Antoulèka la, m pral wè kote m pran yon ti monnen nan men moun pou m kite moun. E w ap voye timoun voye w? E nou koze mesye. Ey, kot ti gason fè m vin la? Tonton m la wi. Kote w ye la? M la wi. Sa k gen la menm? Sa w ap fè la? On ti chita m fè wi. Manje a ou kwit? Non. Ou pa pran anyen tou la non? Menm menm. Men rann mwen sèvis, pran bokit la la, ou konn rivyè a? Wè, w ap pase dèyè kay la, w ap pran wout tou dwat. Wè wout la nan rivyè a l ap mennen w. Al pran bokit dlo pou mwen m ka vini. M prale wi. Enben ok, fè sa pou mwen menn. Wi. Pa gen pwoblèm non. Sa e pa gen sandal menn? M pa genyen non. M ap ba w youn tande lè w vini. M prale wi. M prale wi. Ale non monchè. Gade pi w al danse avè nèg yo non papa, nèg bò isi a se sal yo ye. Pa okipe yo non. Fè rapid kouzen. Gade yon chalè sesi la menn. Man! Vin pale manda. Eskize m wi. Eskize m wi. Kòman w ye konsa? Kòman? Kòman w ye konsa? Kòman m ye konsa? Kòman m ye konsa? Non, jan m te konnen w nan m wè kounye a yon lòt bagay. Kòmsi m pa konprann. M wè w fanm. Ebyen sa m ye se yon fanm mwen ye wi. Talè epa w vini pou w antre nan vi prive m ti tant. Epa w pa bezwen fache pou sa m di w la cheri. Men yon sèl bagay m ap di w Jezi renmen w. M panse se yon bagay serye madam lan ap vin di m ap vin di m konsa wi kòman m ye konsa. Chak moun ka chwazi yon opsyon. Se sa w renmen? Wi chak moun ka chwazi yon opsyon. Antouka m di w sa Jezi renmen w. M konnen Jezi renmen m, Jezi renmen w tou, men ou pa bezwen foure dan w nan afè mwen menm pou mwen mwen m natirèl wi mwen menm m natirèl. Ou si sa? Wi m natirèl. Antouka ou konnen Jezi te kraze gwo mòn e sodò poutèt masisi. Poutèt ma wele wele bwèt, wele wele bwèt wap vin pran pòz levanjil ou a. M ta swete w chanje. Wele wele bwèt ansanm avèk Jezi te kraze sodò e gomò la. Poukisa tout bagay. Se konsa pye dan madanm nan ap vin di m kòman m ye konsa. Antouka m ba w pawòl la Jezi renmen w pran Jezi. Pran Jezi kòm sovè w. Mwen menm fòm di w mwen menm m pap twonpe nèg mwen. Nou pral legliz, nou pral legliz nap twonpe nèg nou. Mwen m pap twonpe nèg mwen cheri. Jezi renmen w, Jezi renmen w. E pou te lonje dwèt nan figi m pou wè si m tap moulen m pa tap moulen dwèt. Al pran Jezi, pran Jezi, kite l sa w ye a, sa w fè a Bondye pa renmen l. Mache kouche ansanm avèk tout nèg moun anba bannann nan. Mèsi, mèsi. Epi nap vin di konsa Jezi renmen w, Jezi renmen w. Wi, wi, Jezi renmen w, al pran Jezi, m ale. Oh oh gade menm rad sou li pa anfòm. Menm kòman, menm konnen li pa konn kòman pou l abiye lap met jaune et vert. Lettre. Ou konn abiye l bon. Wè mwen menm si se avèk mwen, si se mwen wap takinye, wè si se mwen wap takinye wap jwenn ansanm avèk mwen tande ti tant, si se mwen wap takinye wap jwenn ansanm avèk mwen ti tant. An verite wap jwenn ansanm avèk mwen ti tant, si se mwen wap takinye. Ret trankil. Dam nan wè m pral nan travay mwen vin poze m kesyon. Dam nan wè m pral nan travay mwen vin poze m kesyon. Ou bezwen m anreta nan travay mwen pou zen. Kyèt manman. Dat manman fè manje sa la menm. E m pral menm m sòti. Fò m al kot Deka la, hein. Ozo. Oh! Donald G. Sa gen vòlè. Chita non. Monchè, on ti dlo m voye patnè al pran, on bon ti gason vin lakay la la menn, voye l al pran ti dlo pou mwen la menn, m santi chalè menn. Monchè, e pa ti chalè non papa. Sa k genyen? Mwen poze menn. Kòman aktivite w ye la menn? Ou konnen latè a m pa wè w non papa. E nèg yo, kòman nèg yo ap poze? Ah, m ta avèk yo la wi papa. Si, m poko al kot pye a non, m peye pye avèk Deka la menn. M pa kwè nèg yo tou non papa. Sa k genyen? Ah, w ap byen fè l wi. Ba yo bèl lanmou. Bèl rekòt. Bay, lapli a tonbe, kann ou an m wè l anwo a la. Wi, kann mwen an, mwen l ap pouse menn. Ban m di w non papa. Ou wè nèg yo menn. On ti fanm ka, Geralda k ap pase. Oh, nèg yo bezwen fè kont wi papa. Nèg yo pa konn ran yo, tande, yonn nan bagay ki gen. On zen brèt wi menn, nèg yo fou, gètè fou pou li menn. Bon, Geralda, e pa la Geralda t ap mache avè nou. Mwen menm. Sa k regle menm anba? Kote manman w papa w? Monchè, manman m nan kwizin nan, oto m pati la menm. Kot ti dam ki rete avè w la? Monchè, ti fi sa vin tounen, ou byen bat mwen la, byen mete m deyò anndan kay manman m nan. Li pa mal non papa. Monchè. Manje, sa n ap manje? M gen kòb la. Ay kare la monchè. Sa nou pral jwenn nou mache pou nou manje la? Konnen. Ba men, ou pa vin avèk anpil pen avèk zaboka, ou konnen bagay sa yo. An pale, an pale. Bò isi a menm. Bò isi a pa ka jwenn yon ti fanm bay. Monchè. Isi a, isi a gon pakèt tèt mare tou wi. Mwen alèz wi. Mesye, mesye, men Geralda ap pase. Geralda ap pase menm. Sa w ap fè? Geralda! Geralda! Ou tou sanble avèk yon maren deja ap fè stil. Geralda! M pale w. Gade m bezwen w. Ou tande yo a se yon pakèt bagay yo apa. Zen Ti pou ti bouk ap. M ta renmen pitit fi m ti bouk pa di mòd kay mwen m pa kouri dèyè l. Ala tenten mesye. Bon, mesye, kisa m wè la? On moun ki nan eta sa? Ah, sa se pa lòt moun non. Sa se yon fi l ye. On fi l ye. M pa ka kite moun nan fò m al dèyè pran l. M ap degaje. Se. Oh! Mesye! Gad! M te ka m dèyè la wi. Mesye, woy! Mesye, a konprann. Gad! M te ka m dèyè, m panse kon se yon moun. Poutan, m al lage tèt mwen, poutan se yon perik. Bon, m fout sezi perik la. M fout sezi perik la, men m te pa dòmi kounyè la. Sezi perik la. Nan mitan yon bate k te boule, se la lavi poze w. Habitation de las Yayas, manman kontre papa w. Kòmè. Kiyès sa? Zelda. Ou t ap manje? Zelda ap manje la, e pitit ou ap manje? Ban m bay non. Depi maten m poko pran anyen. Papa m vin avèk de grenn masak li bouyi pou mwen. Kouri m kouri dèyè. Sa k gen nan sèm nan? M la wi. Pa ou menm. Ah. M la, m poze. Pitit Karine, hey, sa w konnen ki sot rive m la? Sa l ye la? Pandan m ap pase, m ap vin la, pitit, anba ti baz anba pyebwa a. Anba ti pyebwa a ki nan kafou a, m tande Geralda, Geralda, Geralda. Enben, yo rekonèt ou? Se Bobby avèk Selavi, avèk Donald. Ti mesye konn chita anba pyebwa yo wi. Ou konnen yo pa gen anyen. M pa okipe yo, oh, jouman ti mesye sa yo ban m. Pa di m ou reponn yo non. Mwen Karine, ou konnen m pap reponn yo, m pa okipe yo. Ou fè byen. Jouman ti mesye sa yo ban m pitit, bay pou m te ka kanpe, m te ka kriye. M di non m pap kriye pou yo. M sezi. Ki bay repons ou te ye konsa? M sezi anpil, m pa gen anyen ti mesye yo rele yo rele m pa vin jwenn yo. Se sa sèlman yo di m y ap mache fè bò isit la. Bon mwen m Sa pa wè sèlman m y ap pa fè mwen, yo poko kwaze avè m non. Yo mèt yo kwaze avè m, sa m ap di yo l ap twòp. Paske chak moun ki pase se konsa joure yo joure yo, fò yo jwenn yon moun ki pou joure yo tou. Jodi a, sa m pa t sou san m. M pa sou sa. Pitit, m pa mwen menm depi maten m pa mwen, papa m kounye a m wè l parèt avèk yon ti masòk m te pou m bouyi, kouri m kouri dèyè l. Mwen depi m vin la m ap jwenn yon bagay kanmenm. Mezanmi kale m. Pitit bay anpil. Kòman w poze konsa? Ou pa fè mal gen avè m la non, met manje wi. Sa k fè mal gen avè m la? Ap ba wi. M ap konnen. Mesye! M kwè ti mesye sa yo pa bon bon. Donald menm di m, li ban m yon mo wi ni Bobi chak chwazi yon jouman ban m. Ni Bobi, ni Donald chak chwazi yon jouman ban m. Menm pa menm ka raple m jouman yo a. Ou bay pawòl timoun sa yo enpòtans mwen pa t ap menm okipe yo menm. Kè m gen m wè ti mesye sa la tèlman kè m sere pou sa m wè ti mesye sa yo fè m wè paran m nan pale avèk ti mesye yo. Rele yo rele m pa okipe yo wi. Yo konn bezwen pou nan pale avè yo. Mwen menm kounye a m pare pou yo. Wap pale avè yo la, imajine w kite yo joure lè yon moun pase a mande yo a kiyès yo ye, lè sa wap ka reponn. Swa al ba yo repons. Dèyè ran yo ye. Pa ba yo repons, kite yo. Karim dwa di. Ki to li la? Ke m fè konnen pitit, achte m achte manje a wi. Kounya la wè ou peye nèg yo kòb ou wi. Nèg yo chita bò kou bèlann kou bèlann. Kot sa nèg yo pa ka segle a la? Pa gen anyen ou fè nan lavi, se pa pou timoun ou fè l. E timoun nan pa menm konnen sa. Demen maten ou pa mwè kot Djelere pase menm ditou. Menm yon ti gout dlo li ta pote ba ou. Vye, atansyon vye mayo pou mwen tanpri silvouplè. M pa peye l pou ou, m pa peye l pou ou. Mwen mwè kou bèlann sèlman w peye ban m la. M pa ba ou, mwen menm kote m jwenn kou bèlann Silvouplè. Yo pa ta peye nou kòb nou, nou pa janm konnen si se kòb y ap peye nou. Ou pa bwè dlo ankò? M pa bwè dlo m. Oh, kòman nou ye? Kot limena sa prale? Kòman nou ye madam? Ou pral midi sa? Hein? Ou pral gwo midi sa? Yon ti travay m pral anba ou menm cheri. Wap travay kounye a? Oh, men wi nan restoran wi. E vre? Oh oh. Yon moun ki chache ti travay la pou mwen nan restoran. Kounye a li di m konsa chak maten fò m ale bonè yon fason pou yo pa kase m. Kisa w fè la? M byen kontan. Hein? Kisa w fè nan restoran? Manje m fè. Oh oh! Manje m fè ou menm chak maten ou menm pitit. Avan m rive ou menm gwo pwason gwo sèl m fè. Kounye a pran pwason gwo sèl la sou le maten ansanm avèk mayi. Epi aprè midi menm se diri ankò se pwason. Jan m konnen w ka fè manje byen ou menm. Sa sa menm menm ou ye. Wi medam, m pa prete nou m te pase wè nou m ale tande. M pral wè si m a kouri pran taksi paske fò m rive bonè. Epi ok, fò m wè wi. Telefòn nan ap sone wi pitit pran apèl la. Wi pitit. Men. Pote yon ti manje pou mwen tande. Hein? Manman ti pwason m bezwen. Dakò, dakò. Epi ok. M ale. N ap bay blag zonbi. Ah ou konnen. Degaje nou, m ale. Hey! Pral nan restoran. Ale pran pa konnen wi. Fanm sa twò grandizè. Mwen m pa gon san pou li. M oblije gen ti san pou li. Kouzin. Kouzin ou? Sa e kouzin ou li ye. Ou wont, ou wont di sa, pa di sa, kouzin ou li ye. M ap ka di l kouzin, kouzin m ap di l tou piti. Ou konnen m ta byen renmen pot ti pwason an pou mwen. Depi lotrejou mwen anvi manje yon pwason. Anben Geralda, tete m fre wi. Ah? Sa w panse, kote m jwenn tan pou bagay sa yo? Ou wè kounya se pou bagay sa yo m ap travay. Ou wè m byen pale de bagay sa. Papa m wi. M pa konn sa papa m gen. Bon ou menm sèlman m te mwen. Vire m vire a la wi. Si m te ou menm a te kontan m t ap kontan. M p ap pran apèl la non. Depi w wè mesye sa ap rele m la pitit m pa rantre la bon m ap mele tande. Bon mete w deyò non. Pito m ale. Lè w rive vin la pa fè w bat ou non. Bat mwen? Se yon pisin li ye? Mwen m panse konnen se yon moun, poutan m di m pral sove moun nan, poutan se yon perik. Se yon perik pa moute. Nou nan pa goumen non. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Kouman Natès? Oh, kouman nan? Kouman Natès m sezi. Hein, sa w gen la? Monchè, kouman Natès, ban m fon chita m esplike w tèlman m sezi. Kouman pa pa chita. Epi lè sa m bay se kle la pou mwen. M ap veye w kounye a bèl kou bèl. Kouman Natès, kisa w konnen k rive m la? M pa konnen kou menm se ou k ap di m monchè. Monchè. Lavi m. E m ap tchoule pou m bay Geralda manje. Hein! Hum! Gade, se mwen k granmoun, mwen k pou sot nan jaden, e mwen ankò pou al boure yon vye mazòk. Ou konn sa k pase? Ke m mande Bondye m fout mouri. M ap fout bouyi machòk la m bal ti Jinyè. M ap fout bouyi machòk. Tòliben, Tòliben! Oh, sa w gen ou an kòlè konsa? Oh. Tòliben, sa w gen ou an kòlè konsa, mwen w ap bat kò w, w ap frape kò w konsa? Monchè konpè Plim, se pran m pran anba Jeralda. Ansanm avèk tout ti bouk. Kòman w pran? Hein? Kòman w pran anba Jeralda? Maten an m pati m al nan jaden. M leve ansanm avèk 5 è maten, ou tande, m ale nan jaden. Men si m vini e konpè Plim, fò Jeralda ta bale anndan. Ou tande? Hein? Ti bouk ta dwe ale nan dlo. Ou tande sa m di w la? Monchè, m vini la, m jwenn Jeralda chita. M pa ret ansanm avèk ti fig bannann nan. Ou tande sa m di w la? M di Jeralda ak, bon, e konpè Plim vin pale. Vin pale. Li menm, m pa bezwen okipe kòlè w. Gad yon chabon. Fòk okipe kòlè w. Gad yon timoun kounye a ton Liben, se konsa yo ye. Depi yo wè yo gen de ti bagay nan lestomak a yo, yo panse yo fin rive. Si w pa koute w ap mouri ay maladi tansyon wi. Mwen menm kan verite Jeralda pa ka tiye m. Jeralda pa ka tiye m. Wè tan pou Jeralda ta tiye m andedan kay la. M ta fout li deyò. Ton Liben, pa okipe l. Lè w pale avè l, li vle tande w tande w, li pa vle tande w pou djòb pa l. Pa okipe moun k ap fè w fè vye kòlè. Manman Jeralda mouri te pa 18 an. Mwen k ap okipe Jeralda. Anben, li gon lè fò l ale kite w, Ton Liben. E si li te mouri? Kisa? E si li te mouri? Si te kisa? Si li te mouri, li pa t ap kite w? Anben, si w wè ou di l fè yon bagay li pa vle, pa koute kòlè. Timoun kounye a pa respekte granmoun pou anyen. Pa fè kòlè. Non, Plim pa vin gate chanm. Pa fè kòlè. M pa bay youn nan machòk la. Ale. Ben, ekout, grenn machòk la non, Ton Liben. Jenn moun nan pa konn afè w non. E fè rapid paske dlo a, yo bay dlo a wi. M ap vini, m al nan bèf yo anba la. N ap wè pita. E si l ta parèt li mande yon bagay, pa fout li yon goud pou l manje. Epi mèd pou Jeralda. Chyen. Tout ti tenten pou Jeralda, m pral mouri pou Jeralda. Ti bouk menm tou pa gen dan deja. Fòse m ap fòse avèk ti bouk. Li pa gen yon grenn dan. Bon chat, ou genlè kèk chat. Nan sa mwen vin bò isi a. Kèk chat mouri, yo pa sou dlo a. Vye kabrit mouri nan dlo a lage l. Gade, gade, gade. Leta nan peyi sa. Kèk chat mouri se nan dlo a, pa ka pa bon chat. Oh, apa chat misye ap vin se chat ap vin pi rèd. Oh, Bebe Otonyèl. Bebe Otonyèl. Fè m pale non papa. Oh, chat vin chat ap vin pi rèd. Kòman w ye la menm? Oh, Djele, m poze, gras a Dye, m poze. Kòman w ye? M byen. Ou pa pli mal? M pa pli mal, gras a Dye. Mwen pè sa pa jwe. Djele, se yon bon frechè. Yon bon frechè. Mwen sa, mwen sa, koulè a, mwen sa. Bon frechè. Mwen pèch anpil. Non, monchè, depi m leve maten kounya m benyen. Monchè, Otonyèl, m pa kapab di w sa, mwen se yon nèg ki byen benyen anpil. Se fanmi m ou ye nan katye m pa kapab di w sa. Non, Djele, m se yon nèg, depi wè m leve se a dlo m savon m bay mwen m toujou benyen. A ki savon menm ou benyen? Savon damann, ou pa konn gwo savon damann yo? A ki dezenfektan w sèvi? Dezenfektan? Ma di w Otonyèl gon bagay la. Depi w pase l, depi w pase l sou sòti bon kouki, tout moun nan zòn nan di se mwen se ki gen, ki gen. M wè sa, m wè sa. E pa fè sa. Men antoulèka, m konnen mwen kiyès m ye, depi m gon bagay nan kè m m pa ka pa di w li. Bagay domine m lontan. M konn sa prezidan. Sant ou pa twò bon. Mwen gon sant nòmal. Non bon sant, bon sant, m pa di w son bon pafen ye. Mwen gon bon sant. E pa manti non. Bon sant, bon sant. Ou gen bon sant. Non monchè. Djele, sa bon, si w konnen sa mwen. Eh, ou tande misye, ou tande misye. Ou Bon sant. Prezidan Djele, fè l ale. Bon, Otonyèl, ou gen bagay m ap di w, ou gen bon sant. Ou gon sant atifisyèl. Si se pa chemiz ak konsa ou gen anba bra w. Non, natirèl. Ban m moutre w, ban m moutre w. Sa mwen ta bezwen. Non, non, m ap moutre w monchè. Sa pa ka sa m ap di w. M ap di w sa. Ah, ban m, ban m, ban m. Ban m fè l ale. Otonyèl, ban m di w bagay sa m di w la. Ban m ba la Otonyèl. Mèsi, oh. Mèsi kite Otonyèl. Otonyèl. Mwen menm m pa vle, se fanmi m ye. Manman m avè papa w, se de kouzin kouzin. Sant ou pa fè m byen. Depi w ap vini la, mwen panse se vye vye kochon k ap pase sou dlo a. Mwen panse vye chat ki tounen kase ap pase. Sant ou pa nòmal non, Otonyèl. Sèvi avè lalwa, lalwa bon pou ou. Wi. Bazilik. Rakèt. Apa sou frekan ye. Rakèt. Sa vle di ou di m pafen m sèvi a bon pou pafen ye? Non, bon pafen. Bazilik, Sant ou fò. Prezidan sitwonèl, sitwonèl. Otonyèl sanble avèk kabrit. Ton. Kiben an, ki gen 15 an. Gwo bout kabrit nwa. Kabrit tonton m nan, wi. Yes. Kabrit tonton m nan pa santi fò menm jan Antonyèl. Mesye, kabrit tonton m nan pa santi fò menm jan Antonyèl. Pa fè m sèvi, se pa fè w pa fè m sèvi non. Rele apre kò w. Gina! Gina! Kisa? Mwen. Oh, Momo. M ba w. Mwen la wi. Chita Momo. Kot Liline, Nono? Ah, m pa pase lakay li, m panse l te gentan vin la wi. M pa wè l non. Kòman w fè konsa? Kòman fè pou m vin a yon ti gason nan m tande te fè yon ti gason pou li vin jwenn mwen? Èske w wè l? Kote l jwenn ti gason an? M pa konnen non, m tande yon lòt timoun nan lòt zòn. Li vin la ou menm, m pa konn si se yon prens li ye oubyen m pa konn si se manje l vin manje la sèlman, tout jounen kouche dòmi ap fè travay, lakou a sal li p ap bale non. M wè l konkonmen kò l nan yon sèl kout bale, m pa menm kwè senti l pa bon. Jan m abiye m, jan m poste m, jan m gen lajan, yon moun ki gen mwayen konsa, m ka Bon, di m konbyen tan w, ki jan w poste? Ou ki gen lajan pa konn abiye? Bon, talè, talè, m ap pran, m ap blase nou tou. Tankou menm, avèk ki pat ou sèvi? Wè dan sa yo, hein? E pa tout pat m sèvi, se avèk pat natirèl m sèvi. E pa de fanm k ap mouri pou yo la, w ap vin bat kò w la. Si m se ou menm, si gon fanmi mouri nan katye a, ou konn sa pou ta fè? Adan w senpleman ou ka separe dèy bay tout moun ki nan lakou a. Nan nivo prezidan, nan nivo prezidan mete w la, si w pi mal pase bouk kabrit tonton m nan. Grimas. Ou menm Djele, fò ta pase nan laboratwa. Ann ale prezidan. Byen avèk Sitonyèl. Sa m gen? M byen kanpe, m anfòm, m an plèn fòm. Prezidan ann ale. M an plèn fòm. Ann ale. Fuck you. Prezidan ann ale, ann ale, ann ale kot nèg la. Sòbòt, je t'aime. Ann ale prezidan. Prezidan ann ale. Papa, m sot plen vant ou la, papa. Men ou koupe diri, papa. Gad kòman yon nèg ka manje. Ebyen, se li menm nou fè. Fò nou ka manje l anpil menm. Gad kòman yon nèg ka manje konsa non, papa. Ah, mesye, si m pa t al benyen la, men, m t ap mouri yon bon ti chalè. Oh, men m pran nan rivyè anba. Chalè vre, papa. Monchè, gen chalè vre, si nou pa poze nou la, papa. Wè mwen, wè kòman m ye, papa. Chalè ak florid la ki fè m poze la. Bon, tire valiz sa. Ah. Sa w pote pou nou la, papa? Chè, pa bon anyen pou nou la non, mesye. Pa gen anyen, pa gen anyen. Valiz ou byen rèd nan valiz la. Ou konnen bagay yo menm, ou pa ka lage bagay yo nèt. Ou vini avèk yon valiz men ou pa pote anyen nan do w. Ou se serye menm? Ah, mesye, men m gen kòb la, sa n ap. Ou pa, bon mwen m pap dòmi ou menm pou wap dòmi. Men ni matant. Nan pansyon ou vin la ban mwen. Tankou ou menm lakay ou pa janm fè travay? Wi. Malgre map fè travay anndan men veso, men lakou a tou sal tankou bokit sa ou pa ka pran yon foubi a, men wap te lakou a ban mwen. Gade yon koze mesye. Bagay pou m fè se li menm ti gason an ap fè. Fè anpil pwason nan dife a ban mwen. Bon matant m pako menm fini avèk sa menm. Ap pran pòz li vin kale kòl vin dòmi. Kote w pral la? Aji, aji nan solèy la. Oh! Sa l ye la? E konsa yo te moutre w kote yo te mare w la? Retire bòl la atè mete l nan kipèt Lorisel pou mwen. Yon bòl moun ap manje pou ti gason pa wont li pran li mete l atè a mesye. Eh matant poukisa w ap nève sou mwen konsa la? Fè rapid fè sa m fè sa m ba w fè a. Vin sanble kipèt yo nan solèy la pou mwen pou vye bokit yo pa pete la nan solèy la. Mete yo len anndan lòt mete yo dèyè a. E kilòt ou a matant? Mete l la! Oh! Sa t gen la Woodjina wap pale fò avèl konsa a? Li pa vle fè anyen la m vini m fin fè travay anndan kouche m jwenn li kouche ap dòmi wonfle wi matant. Matant, on ti dòmi m ap fè ban m kout bale nan tèt mwen matant. Woodjina, ah poukisa w bal kout bale a nan tèt li a? Mwen menm ki ba kout bale a? Ou te ban m kout bale Woodjina. Woodjina ban m kout bale Woodjina. On timoun fèk vini l poko menm byen adapte l ansanm avèk kote lap bagay. Antouka matant si gen 2 moun anndan kay la se 2 travay ki pou fèt se pa yon sèl travay ki pou fèt mwen menm e pa ti bèf mwen ye mwen menm m pa ti bèt tout jounen se sèl mwen menm e on ti prens li ye la m pap ka aksepte l mwen menm. Ey Woodjina pa fèm sa. Matant te di m bale wi lap banm kou wi. Gad on koze. Mwen m pa nan bagay sa non mwen menm. Ti Samson met bale a la. Vin ale, vin al fè on poze. Dayè e pa nan pòsyon vini fò l travay, m konnen fò l fè travay. Men ou pa ka, ou li di m ou ba l kout bale, m pa renmen non, Woodjina. Ou wè l fèk vini, l ap fè manti sou mwen, m ba l kout bale. Ou pa ta ka fè plis ke sa ou menm. Mache, vin al chita pitit. Twa fèy, twa rasin, oh. Twa fèy, twa rasin, oh. Geralda. Lètil papa. Èske se nanm ou pa genyen? Hein? Pou yon chabon fin ap boule konsa ba lafoumen, ou pa al kouvri chabon an? Oh, papa, Hein? Sa w konn nan bagay sa? Sa w konn? On lafoumen ap soti chabon an pa kwit non Geralda. Ebyen papa, kisa m pral fè pou li? Kot ti bouk? M pa konn kot ti bouk fè la. Mesye! Timoun yo pa itil moun anyen mesye! Men, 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 men masòk la, al bouyi masòk la. Papa, m pa kapab. Yo pa itil moun anyen mesye! Kounye a, gade, gade, tout chabon ap fin boule. Papa, m pa kapab non, m p ap ka bouyi masòk la. Tout chabon ap fin boule. Youn pa vle itil moun anyen andedan kay la. E mwen m p ap ka bouyi masòk la pou ou non. Ou pa ka bouyi masòk la? Non, pito bay ti bouk bouyi l, paske m p ap la, m pral kot Karine. E m pa santi m byen la, m pa ka bouyi. Di yo pou yo kouvri chabon an. Kounye a la m p ap jwenn okenn chabon m pa jwenn nan mache a. Timoun nan pa fout itil moun anyen andedan yon kay. Mesye! Tout chabon an fin boule mesye. Tout chabon an fin boule. Ou wè chabon ap ba lafoumen. Depi ou te wè l ap ba lafoumen an, se te pou vin kouvri li. Ou tande? Chita manje sèlman nou bezwen anndan yon kay. Yo pa pitit moun non mèd. An verite, tan m te gen non, pito se yon pye la m te gen. Twa fèy, twa rasin, oh. Fòkè nou ye mesye, nou tout la nou kite nèg a bat mwen. Fòkè nou ye, m panse nou te konn byen moun wi. M nan baz avè nou, nou kite nèg la bat mwen. Monchè, Ti Liben. M ap tande w mèt la. Se pa goumen m pa t ka goumen non menn. M pa konn goumen vèbal. Si m te konn goumen vèbal, sa Ti Samson t ap pran nan men m jodi a la, li pa t ap ka kont mwen. Ti Liben fò tande tou, ou twò cho. Ti Liben ou konnen ou pa ka goumen a nèg la. Mwen m wè Ti Liben cho pral goumen a nèg la, mwen m panse Ti Liben pral avili nèg la. Epi Ti Liben pi gwo nèg pase nèg la ankò. Ou pi gwo nèg ou 100 sal ou ye menn. E nou menm m te wè la. E nou menm m te wè la. Djele an nou kite sa, m gon move blag la. Talè, Ti Liben lè ou konn pa ka goumen nèg ou pa cho sou li, ou pa E nou menm ki te la, e pa se menm nou ye. E pa nou menm ki te la. Sa vle Kite sa, Djele, kite sa, kite sa. Ay, poko leve m wi la. Ok, prezidan. Ti Liben sa m ye pou ou? Zanmi m. Ki zanmi nan baz la? Prezidan. Se chèf? Yes. Kòmandan? Kòmandan. Sa vle di, lè m wè w kite m kite w al goumen an, nèg la viktim ou an, se fòs m ap chache. Si m nan batay m wè m genyen pou ede m. Yes. A pa viktim? Wi, m viktim. Tonnè kraze m, w ap remèt misye kou a. Wi, e sa m renmen. Èske w vle moutre sa jodi a? Wi, wi, kòmandan. Kòmandan, kòmandan pa nève, m konnen w ka remèt kou a. Non, m ap remèt misye kou a. Wi, kòmandan. Epi lè m ap fè misye fò gen kran. Wi, m la, m la. Fò gen kran. M la, kòmandan. Sa w deside di bouk? On blag m anvi bay. Men, men, kòmandan m avè w. Prezidan, w ap tande blag la? Yes. Se yon patnè ki gen yon lekòl. Ou tande? Men pandan patnè a gen lekòl la, epi direktè a fè anvwa. Pandan direktè a fè anvwa lekòl la, konn al voye ti pitit lòt patnè a deyò. E la anvwaye? Wi, e la, oh ya, ou konn bagay la. E la anvwaye, se elèv. Ou pa vle pale fransè ladan. Papa elèv la se yon chèf li ye tou. Yes. Kounye a la, Papa a menm pran pitit la, li mennen lekòl la. Kounye a lè l rive sou direktè a, li di, direktè, sa k mèt lekòl la? Direktè a di, lekòl deta. Kounye a, ou poko konn bagay la, ou ri, tande. Kounye a, direktè a di, e mwen menm, sa m ye? Li di, leta. Li di, ou pa t sipoze mete l deyò non. Lekòl leta mete l deyò. Wi, lè nèg la e leta. E poutèt sa m konn se leta ye. E chèf ou ye, ou pa remèt Ti Samson kou a. Wi, e sa k fè w pral remèt kou a? Wi. Kou bagay direktè a te fè ti pitit la. Nou pral fè Ti Samson. Ti Samson pa ka sipòte frap mwen. Wi. Palèt Ti Samson pale palèt poul peyi. Wi. Mande fil egwi. Fizik li mande fizikman, mwen gon fil. Yes. Mwen prezidan, mwen m pou voye sou li wi. Mwen m pou voye sou li wi. Mwen sèl bagay mwen kote m pa gen dezòd. Wi, yes, m konn sa. Men se yon leson tou. Lè ou gon kòmandan kote fò pa cho. Wi, kòmandan. Se mwen ki bon nan dezòd. Ok. Si gen pou dezòd, se mwen ki pou fè dezòd. Yes, kòmandan. For thank you, for thank you. I thank you. Kòmandan. For thank you, apresye. Kòmandan Djelere, an nou mannsòp, an nou mannsòp. Mwen menm kan verite, si Geralda panse se lè m di l yon bagay pou l pa tande m, ke m mande Bondye mouri m ap fout Geralda deyò nan kay la. Paske se pou Geralda tande m mwen menm. Depi lè manman Geralda fin mouri, se mwen k ap pase mizè ansanm avèk Geralda. Ou tande? Pou yon chabon la pou Geralda ansanm avèk tout ti bouk chita anndan kay, yo pa fè anyen. Chabon an fin boule. E lè m ap pale ansanm avèk li, li soti pou l vekse mwen. E pou l fout soti anndan kay la, l pran nonm li. Hein? Ou di moun ou fin rete ansanm avèk li pou ba l lavi. Jounen jodi a, ou ba l yon ti masòk, ou di l al bouyi pou l di w non li pa kapab. Hein? Pou l di w non li pa kapab. Menm kan an verite, si pou Geralda panse se mwen menm, mwen menm pou l ap fè sa k pa bon, m ap fout li deyò andedan kay la. Pou m gen lavi. Pou m gen. Wi, granmoun nan. Wi, granmoun nan. Mesye! Kòman w ye baz? Kòman w ye frè mwen? Samson! Samson! Samson vini, Samson vini! Eh Bozo! Eh Bozo! Eh! Bozo! Fuck man! Se gade ekip nèg fay man! Fè makak! Fè lòbèy! Pran kou gòk, pran kou gòk mwen. Amwe, pran kou gòk, msye moute pou papa tè grimas. Grimas. Ou fout ou enbesil pa pou kont papa ou. Te nèg la ba kou, se kraze l wi. E pa mwen pou l te jwenn. M te vide l atè, e pa mwen pou l te jwenn. Te fout te fè papa tè fè makak. Mwen pou l te jwenn. Mwen kote m ye la, m fout bon wi. Si w anwèl se la mwen t vini wi. Sa menm ban m di w. Ki sa w fè anba galri sa la? M ap bat men m. Fò m di w sa, kay sa e mwen ki te di fè li. Si w bezwen pran lonbraj, se pa la pou vin pran lonbraj. Valè vye kote gen sa fè ou pa anba pye bwa pou vin pran lonbraj. Monchè deskize w anba galri m nan. Matant! Matant, men ap joure m la wi. Di misye, ki, ou gen matant ou pa isi a? Misye genlè twonpe nimewo. Sa e kay ou sa? Oto. Sa gen? Se timoun pa nou wi, maten an yo pote l ban mwen wi. Sa ke w ap di se timoun pa nou an? Sa ou wè m gen plan sa nan fanmi m? Tande. Vin pale w. Ti mari kònich konsa m gen nan fanmi m. Vin pale w, Oto. Sa w swiv, fò ta di son fil sak. Ti gason sa m di w m pa ka wè l, fil sak. Sa son fil sak li ye. Ah, Otonyèl, genlè timoun la fanmi se lavi li ye, li pa gen moun non. Se ou e paske yo pa Non, sa, non, sa fè m pa kontan. Kay sa e mwen ki te di fè l. Anvan w pran timoun ou sipoze jwenn mwen. An. Otonyèl. Èske ou te di m fè, ou te di fè kay la? Otonyèl tande. Yo sot lwen avèk ti gason an. M te toujou ap mande kòmè Lala on timoun. M wè se Woudjina ak la li menm ki fè tout travay. Ou konprann sa m di w la cheri? M wè se Woudjina ak la li menm ki fè tout travay. Kounye a la m te toujou ap mande l on timoun. Kounye a li te gen timoun sa a ki ret tou pre l, grann li mouri. Li pa gen moun pou l rete, li tou pwofite mennen n ban mwen. Egal m pran ni dayè se ti gason n ye, l ap byen itil nou. Ou menm l ap itil ou tou wi Oto. Ou gen dwa pral nan jaden an la, l al avè w. Timoun pa janm pa itil. Sa k pou di w se pa pou kèk vòlè l kite lakay li tou? Non, e pa pou vòlè l kite lakay li Oto. Se yon timoun li pa gen moun, li pa gen paran. Ou pa konprann sa m di w la? Madan Tonè, fò m di w, lè ti kò chèch konsa, w a manje pa w, tande. Mwen, manje pa fin kwit anpil nan kay mwen la non. Gras a Dye, Oto nou gen manje pou nou ba li. Nou pa manke manje. Nou ka bay timoun nan manje. Ti gason ki yo rele w menm? Ti Samson. Epi, pitit gason m, fò m di w sa. Si w avè m, ou p ap nan vagabon, ou p ap nan vòlè. Tou senpleman, lè m pral nan jaden pou si mwen. Ou tande? Mwen pa ta di yon ti inosan. Sa yo e bonè lò te timoun. Chè. Men ti Samson, ta talè fò nou pati tande. Ou tande sa m di w la? Wi tonton. Fò ta di bon papita wi. Ki ti kò fò ta di papita konsa? Ou pa konn papita? Papita. Non. Sanble a papita. Men, ti Samson ti kò a piti vre wi. Mwen konn la. Oto! Otonyèl! Oh cheri! M pa la a non m ap fè yon vire dèyè a wi. Men degaje w! Ou pa janm fè kite anyen pou moun anndan. M pa ka pran chalè dife Otonyèl. Ale di ou pa ka pran chalè dife mwen m ka pran chalè jaden. Woodjina t ap fè lòt travay enben e pa ou k pou travay jaden sa k ta pral travay yo pou ou mwen k ta pral travay yo pou ou. Bann yo kòmanse pouse. Tèt mwen nan pral bann yo wi. M bezwen ti kòb la e fwa sèlman m gen la wi. Ka veye lekòl la pou mwen. Chè, lè w gade kann sa, se yon kann m redi ladan anpil. Ap wè anpil tonton. Tonton, m ap rive anba kot zanmi m yo wi. Piga w nan jwèt non ti Liben. Non, m pa pral nan goumen non. M bezwen konpa nan tèt anba tou. Anba nan twalèt. Mache mache. Wi, m pral devan. Ann ale. Solèy la cho tonton. Solèy la cho anpil wi. Se solèy wi. Twa fèy, twa rasin, oh, je t'ai oublié. Sonje, mwen di twa fèy, twa rasin, oh, je t'ai oublié. Oh, tankou ou menm ti nèg sa. Ti nèg sa fò w pale wi. Woy. Pran bale a pot banm. Ou fèk parèt, w ap vin pran pòz dòmi w.